Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Views Wendyy ap desann, yon DJ deklare se fake views yo ye, se sak fè YouTube desann yo. Nou pral baw tout detay nan video sa, gade ti bout video sa pou wè kijan pou abòne chanèl la, nap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, siw poko fè sa map envite w fè sa kounya e nap diw ke nimewo sa ke wap gade anlè a se nimewo pwomosyon, siw bezwen pwomosyon jis ekri nou sou whatsapp sou li nou disponib e pou kapab rantre nan kad pwomosyon menm jan avèk atis sa. Nan video ke nou te fè avan an, nou sonje ke nou te pale de rekò ke Wendyy bat sou iTunes, ebyen Wendyy rebalanse bagay yo pi wo toujou, e YouTube ap fwape Wendyy serye, paske Wendyy te prèske nan 600 000 views, YouTube tape misye, Wendyy menm fè yon deklarasyon kote l tweet yon bagay konsa, ki di YouTube pa respekte moun menm. Donk aprè deklarasyon sa, nou vin wè ke video Wendyy an desann a 200 000. Aprè l vin moute a 300, a 390 000. Donk, gen anpil moun ki kòmanse gen soupson, ki ap di, oh, ou kwè Wendyy ta nan achte views, ou kwè Wendyy ta gen pwoblèm sa tout bon. E nou menm vin jwenn yon DJ ki pale, ki fè yon deklarasyon sou koze sa. Men kisa misye di? Majorite atis nou yo tèlman fucked up, so nou panse nou konnen platfòm yo pi byen ke moun ki kreye yo a. Si yo wè se bagay peye, se wobo k ap frape e trafik la pa nòmal, li evidan y ap redwi l ak sa yo estime ki bon views yo. Mezanmi sispann fè makak, fokis sou fanatik nou. Bon mizik. Donk se deklarasyon sa ke atis la li menm fè. DJ a fè ki se DJ Stasy, Xtasy. Donk, se misye genlè ki pa konprann platfòm YouTube la, paske YouTube, kijan YouTube ye, si abityèlman ou konn fè 20 000 views, epi yon bon jou YouTube ou fè 1 milyon views, oubyen YouTube ou ap pase a 500, 600 000 views, YouTube otomatikman ap voye yon teknisyen analize views ou yo. Nan tout sans pou yo wè kote yo soti, èske se wobo ou pa. Otomatikman y ap analize l la, gen yon kantite de views ki sispè, y ap tou mete yo akote, men sa pa vle di se wobo yo ye. Lè ke yo fin analize tout kantite views ke w fè yo, paske nòmalman, y ap rete a nivo views nòmal ou konn fè a. Si pa egzanp se 120 000 views ou konn fè, y ap kite l nan nivo sa, epi yo pral analize tout rès yo. Lè yo fin analize tout rès yo, wè se òganik yo ye, otomatikman kounye a y ap ba w li. Ebyen se sa k rive la, n ap gade nan ekran an la, n ap wè tout views Wendyy retounen nòmal jan l te ye a. Men byen ke li pa rive a 600 000 lan, men w ap wè l ap moute de tanzantan 400 000, apre sa l pral vin a 600 000, epi l ap fè menm bagay la. Nou sonje ke sa te rive deja. Sa te rive deja ke Wendyy te di, men kisa k pase, apre sa l te di tout bagay oke, nou pa bezwen enkyete nou. Donk, atis ki ap pwofite de ti bagay sa yo k ap pase a la pou kouri fè deklarasyon, pou kouri di atis fucked up, atis ayisyen fucked up, mesye, lè n pa konn yon bagay, pa pale de li. Ebyen, kite abòne, kite kòmantè pa w, di kisa w panse de deklarasyon DJ a, di kisa w panse tou de views k ap plede moute desann yo tou. Plede pouse kò l, m son dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendyy ankò la pa gen BMW. Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat.